Yon gwo bonswa avèk tout ansyen fanatik Mia ki ap ede mwen avanse. E ou menm ki pral tonbe sou chanèl la pou la premyè fwa, mwen di ou byenvini ou lakay ou. Si ou poko fè sa, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt e pataje videyo pou nou silteplè. Jodi a la, Mia vini avèk yon videyo pou nou mes amours. Mwen vini avèk yon ti lèt a patat pou nou. Ok? An nou al bwè lèt a patat ak Mia, mes amours, e nou pap regrèt ti moman sa ke nou pase. So, kisa mwen ap fè? La, mwen gen yon ti kanèl, mwen gen yon ti sèl, mwen gen yon ti poud kanèl. Anplis tou, mwen gen yon lit lèt. Ok? Mwen gen yon lit lèt epi mwen gen patat mwen an la ke mwen deja kale. Mwen pa moutre sa pou videyo a pa dire anpil. Alò, nan yon chodyè, kisa mwen fè? Mwen mete yon ti dlo tou piti pou l cho. Se pa anpil dlo, se jis pou ede patat lan. Mwen ajoute kanèl mwen an ladan l. Apre sa, kisa ke mwen ap fè? Mwen ap ajoute poud kanèl mwen an. E kòm se avèk yon men, mwen kenbe kamera pou m kapab fè videyo a. Mwen t al bagay li, li te kole nan bòl lan. Mwen fin ajoute ti rès poud kanèl lan. Epi, mwen ap ajoute ti sèl la nan dlo a. Kisa mwen ap fè la, mes amours? Mwen pa ajoute tout sèl mwen te pran pou m te mete an. Ok? Mwen mete yon ti kal ladan l pou m ka gade èske dlo a gen yon ti sèl. Men m kite rès lan, si ke mwen ta met lèt lan pou m wè ki efè ke li ap fè. Si sèl mwen te mete a deja bon, m pap mete ankò. Ok, kisa mwen fè? Mwen ajoute patat mwen an la, mwen pral toufe li pou m kite l bouyi. La, li deja nan dife a la, ok. Si nou ap gade, li plis ke dlo a. Li plis ke dlo a, e nou konnen patat la, li pa tèlman bezwen anpil, anpil dlo lè l rache konsa pou li kwit. Mwen jis kite li bouyi la, byen bouyi, epi mwen dekouvri li la, mwen moutre nou kòman ke mwen te kite l bouyi. Kisa mwen ap fè? Mwen ap ajoute lèt mwen an ladan li la. Ok, mes amours, nou pral bwè pil lèt a patat a Mia, ok? Ou menm, si ou gen kanèl, ajoute kanèl. Mwen ta bliye di nou sa, mwen mete yon ti esans, ok? Yon ti esans ladan li. E la, si nou ap gade, mwen gen 2 po lèt. Lèt mwen te mete a, mwen pa ase toujou. Mwen ajoute yon demi ladan l ankò. Sa vle di mwen mete yon bwat lèt edmi ladan l. Epi, sik sa ke nou ap gade la, mwen pral ajoute li ladan. So, si ou pa renmen sik, ou pa bezwen mete anpil. Men mwen menm, mwen renmen lè lèt a patat la byen dous. Mwen mete yon bon ti kou sik ladan. Mwen kite enpe, m ap gade ti sik m met ladan nan. Èske li bon si m met ajoute tout? Men si m wè li gentan bon, mwen pap ajoute lòt ankò. Alò, mwen pa ajoute sik lan, paske mwen wè sik mwen mete a gentan bon. E m pat ajoute sèl la osi. Men rezilta, mes amours, se konsa ti lèt a patat mwen sòti. Ou menm, si ou jwenn, kòman Ayiti yo rele sa, sitwonèl. Ou kapab mete sitwonèl ladan l, l ap fè l santi bon anpil, men mwen m pa gen sitwonèl. Se konsa ke mwen fè l, mes amours. Anpil bizou, anpil love pou nou. So, n ap rewè ankò nan yon ti lòt videyo. M ap tounen ansanm avè l pou nou, ki ap pi dous toujou pase sa pou m sikre kè nou. Mwa.